Men 3 siy ki kapab pwouve w ke reyèlman ou se yon chwazi pa Dye. 3 siy ki kapab pwouve w ke reyèlman Bondye rele w e w se yon chwazi. Premye siy nan se lèzeprèv. Ou wè moun Bondye rele, yo toujou epwouve. Ou ka wè w travay di anpil, men ou pa ka rive nan destinasyon w. Ou ka sezi wè w bay kè w, souvan w bay kè w, men se ou ki toujou trayi. Ou kapab wè, souvan sa tout moun jwenn san ke ou pa menm fè efò menm. Ou menm malgre ou fè anpil efò, li difisil pou w jwenn li. Defwa ou pral poze tèt ou kesyon, men sa k ap pase konsa? Se eprèv yo menm. A noter, les épreuves forgent trois grandes choses, la persévérance, l'expérience et l'espérance. Lè w nan mitan eprèv yo, l ap ba w pèseverans. L ap ba w eksperyans. Gen de bagay ou pa t konnen, se eprèv k ap ba ou yo. E l ap ba w esperans. Espère en Dieu. Dezyèm bagay ki pral pwouve w ke ou son chwazi par Dieu, se la solitude. Solitude la son bagay menm, ou ka sezi wè sa. Defwa ou konn wè w antoure, ou gen zanmi, ou gen fanmi bò kote w, men ou toujou santi w poukont ou. Defwa ou santi w tris, menm nan mitan legliz la. Defwa ou konn wè kòmsi nan mitan zanmi yo, ou se moun ki plis pa konprann nan, yo pa wè w. W ap chèche yo, men yo pa wè w. Ou santi w rejte. Men kite m di w, se yon fason pou Bondye montre w ke solitid sa a ki anndan w lan, se pa paske li rejte w, ditou pa. Bondye pa ka rejte w. Men se pou l montre w ke Lespri Bondye ki nan ou a, li mete l nan ou pou l kapab mete w apa pou fè sèvis li. Ou wè moun Bondye rele, li pran w, li mete w apa pou le service de l'évangile. E twazyèm pwen an, li se le découragement. Souvan, dèfwa ou dekouraje. Dèfwa ou poze tèt ou kesyon, di, Seyè, men pouki se mwen? Pouki tout sa m fè, anyen pa janm mache? M priye anpil, m eseye anpil, men pouki se mwen? Se yon siy pou montre w ke Bondye rele w, ou son chwazi. Men youn nan bagay ou bezwen konnen, 3 gran bagay sa yo m di w la, les épreuves, la solitude, le découragement, youn nan yo p ap kapab atenn ou. Paske, piske se li ki rele w, li mete w apa, li chwazi mete yon bagay nan ou ki rele, oh my God, mèsi Sentespri. Ou wè grenn bagay sa li met nan ou a, li rele fokis. Li rele fokis. Se vre, ou ka jwenn doulè, difikilte, eprèv, men w ap ret fokis e w ap reyisi kanmenm. Jodi a, moun ka pa konprann ou. Jodi a, moun ka pa bezwen ou. Jodi a, moun ka pa pale de ou. Jodi a, yo ka pa rele ou. Jodi a, nan festen yo, kapab se pa ou. Men kite m di ou, piske w se yon chwazi, jou pa w la gen pou l rive kanmenm. W ap sou tab la, w ap anlè a, e y ap bezwen w. Ke Bondye beni w. Se te zanmi w, sèvitè w, Pastè Claudy J. Henry, pastè Legliz Tabènak Rocher de Sion. Abone avèk paj sa a. Monte sou YouTube, Pastè Claudy Jean Louis Officiel, abone avèk nou. W ap jwenn plis toujou. Ke Bondye beni w, m renmen w anpil. Pa bliye legliz nou nan nimewo 18 Dèlma 42, rue Pinson. Si w ta renmen fè pati de grand famiy sa a, ke Bondye beni w. Tchaw.